Coucou mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yn fwa nan yon lòt videyo. Bienvenue sou chanèl pa w la, mèsi avèk ou menm ki te la depi lontan. Jodi a nou pote kèk solisyon pou ou menm ki soufri sa ki rele konstipasyon. E konstipasyon an li menm kisa li ye? Se difikilte ou genyen pou ou twalèt. Difikilte ou genyen pou ou twalèt. Donk, dè ke ou pa ka twalèt oubyen li difisil pou twalèt, yo rele li konstipasyon. Gen moun ki genyen l yon lè konsa, pa egzanp, yon medikaman kapab fè w sa. Men gen moun tou ki konn fè 2 mwa konstipe. E sa, li kapab koze anpil lòt maladi, tankou kansè di kolon. Kounya, an nou ale nan solisyon yo. Youn nan fwi ki vrèman efikas nan sa ki rele konbat konstipasyon, paske li rich an fibr. Ok, siwèl la li vrèman bon, ke li vèt, ke li sèch, li efikas, ou kapab konsome li. Konsa tou, ou kapab mete l tranpe nan dlo w ap bwè pou ou kapab dijere. Nan peyi ki pale fransè yo, yo rele li prune. Men sa ki enpòtan, depi ke ou kapab jwenn fwi sa, se mete li lakay ou, si ke ou se yon moun ki soufri maladi ki rele konstipasyon an. Dezyèm gwo desizyon ou dwe pran se fè spò, fè egzèsis, ke se swa lakay ou oubyen nan lakou lakay ou, oubyen si ou vle nan jim, eksetera. Men sa ki enpòtan, si ou soufri konstipasyon, mete egzèsis nan lis sa w ap gen pou fè, paske l ap vrèman ede sistèm dijestif ou a dijere manje a pi byen, konsa w ap kapab evakye pi byen. Donk, mes amours, fè sa, byen ke mwen konnen lè ke ou pa abitye li yon jan difisil, men abitid la se lè ke ou fè l yon premye, ou fè l yon dezyèm fwa, aprè sa w ap sezi pou wè ke ou pa ka pase de li. Twazyèm gwo desizyon ke w ap bezwen pran, se bwè plis dlo. Nou te deja konnen ke dlo jwe yon gwo wòl pou sante nou, men petèt ou pa t konnen si li te enpòtan, vrèman enpòtan pou sistèm dijestif ou. Ou te panse petèt ou ka annik manje epi si w pa bwè dlo, se pa enpòtan. Ebyen mwen vin di w pou bwè plis dlo, paske dlo a ap ede w dijere pi byen e w ap evakye pi byen, sa ap lite kont konstipasyon. Lòt engredyan ki ekstrèmeman efikas se grenn de len. Asireman ou abitye tande pale de li deja. Li gen anpil fib, anpil asid gra, anpil omega 3. Donk li vrèman efikas pou konbat sa ki rele konstipasyon. Yo konseye pou konsome li fen, sa vle di moulen. Donk si ou te kapab achte li tou fen, tou moulen, se ankò mye. Ou kapab mete li nan ji, ou kapab ajoute li nan kèk preparasyon w ap fè, l ap vrèman ede w pou konstipasyon. Manje plis pòm. Byen ke mwen konnen ke se youn nan fwi ke nou vrèman renmen, men petèt ou gen dwa pa t konnen si akoz de pektin ki genyen nan pòm nan, li vrèman ede w pou kapab dijere pi byen. Donk, si w se yon moun ki soufri konstipasyon, li vrèman enpòtan pou manje anpil pòm, paske l ap ede w anpil, li trè efikas. Epi pa neglije konsome legim. Si w se yon moun ki pa t renmen legim, fè anpil efò paske l ap ede w avèk pwoblèm konstipasyon sa a. Nou te deja konnen ke legim gen anpil vitamin. Legim vè yo, tanpri pa neglije konsome yo. W ap gen pou lave legim ou byen lave, dekoupe legim ou, epi manje li nan fason ke ou renmen l, nan fason ki fè w plezi. Donk, mes amours, se tout sa nou te pote pou ou jodi a. Nou sur et certain ke si ou mete yo an aplikasyon, w ap jwenn solisyon. Ou gen dwa pa ka jwenn tout, ou gen dwa pa gen aksè avèk tout sa nou di la yo, men bat pou wè si majorite nan yo, ou te kapab fè efò pou jwenn yo, pou kapab jwenn solisyon avèk sa ki rele konstipasyon an. N ap wè nan yon lòt videyo, pa neglije mete like, abòne si w poko fè sa. À la prochaine mes amours, bizou pou nou tout.